Mesdames et messieurs, bonjour et bonsoir, se Info Réflexion TV ki antre lakay ou, pran ti chèz ba w pou w tande nouvèl yo an detay ki pral simaye. Premyèman, nou pral atake echèl entènasyonal la avèk Donald Trump ki nan ti soulye l, w ap jwenn nouvèl sa yo an detay, e ensi ke nasyonalman parlan, Ayiti te gen gwo manifestasyon opozisyon an di fòk 7 fevriye 2021 pou Jojo ale. Bagay yo mangonmen, nou pa konnen sa k pral pase nan dènye jou sa yo. Rete swiv, rete branche, pa bliye abòne e pataje videyo yo pou nou silvouplè. Nou renmen w anpil lòske w fè sa. Rete branche avèk Lavwadlamerik, swiv nouvèl yo an detay. Yon lòt fwa ankò ou branche sou Lavwadlamerik nan moman ke nou pral genyen premye soti nou pou semèn nan. Gwo pwen k ap domine aktyalite a se sa k ap pase isit Ozetazini kote ke Chanm Depite a depoze ofisyèlman atik pou kòmanse pwosesis pou mete prezidan an akizasyon, an palan de prezidan Donald Trump, an sa yo rele impeachment lan, pandan ke prezidan Chanm Depite a ki se yon demokrat Nancy Pelosi bay vis prezidan repibliken Mike Pence 24 è pou l aplike sa yo rele 25 èm amandman konstitisyon an. Jean Robert Philippe di nou gouvènman lokal la nan Washington DC mande plis resous pou sekirite kapital la anvan prezidan eli a Joe Biden prete sèman 20 janvye k ap vin la. Jean Robert Philippe twouve l nan sal dè nouvèl la. Nan moman prezidan eli a, Joe Biden, ap pare pou l prete sèman 20 janvye 2021 an, Chanm Depite a depoze yon dokiman 4 paj pou l kòmanse pwosesis pou mete Prezidan Donald Trump an akizasyon pou yon dezyèm fwa. Desizyon sa a pran mwens pase yon semèn apre yon foul sipòtè prezidan sòtan te anvayi Kongrè a, kote 5 moun mouri pou pi piti, plizyè lòt blese, san bliye plizyè santèn arestasyon, alòske Kongrè a li menm li t ap fè demach pou te sètifye vòt kolèj elektoral la. Prezidan Trump, ki te pale avèk sipòtè l yo pandan yon rasanbleman jou sa a, di yo vòlè eleksyon an nan men l epi mande yo mache pran bilding Kapitòl la. Yon jou apre ensidan an, minis enfòmasyon ameriken an te pibliye yon deklarasyon pou l di Prezidan Trump te kondane vyolans lan. Well, you know, I absolutely believe that impeachment should be scheduled for several reasons. One, of course, our main priority is to ensure the Depite Alexandria Ocasio-Cortez, ki t ap pale nan pwogram televizyon ABC This Week, pale pou di, Mwen absoliman kwè gen plizyè rezon yo dwe mete Prezidan Trump an akizasyon. Premye a, se priyorite nou se asire n ke Donald Trump destitye kòm prezidan Etazini. E chak minit, chak è li pase kòm prezidan, ebyen li reprezante yon danje klè pa sèlman pou Kongrè a ameriken an, men tou, franchman, pou peyi a. Moman an jodi a, li sanble li pa apwopriye dapre obsèvatè yo. Manda prezidan an ap fini 20 janvye, menm jou prezidan eli a Joe Biden ap prete sèman. Kèk palmantè repibliken ekri prezidan eli a Joe Biden pou di yo opoze lide pou mete prezidan an akizasyon. Poze aksyon kont li sèlman kèk jou avan manda l fini pa nesesè e sa poze pwoblèm. Palmantè yo di y ap diskite lòt opsyon. I honestly don't think impeachment's the smart move because I think it victimizes Donald Trump again. And I think Depite repibliken Adam Kinzinger, ki t ap patisipe nan pwogram ABC This Week, pale pou di, Onètman, mwen pa kwè ke mete prezidan an akizasyon se meyè solisyon an akoz li fè Prezidan Trump parèt tankou yon viktim yon lòt fwa. Pa gen mo pou tradui sa k pase a. Li vrèman chofe foul la e se yon branch egzekitif ki atake branch lejislatif la. Se te pi move jou nan istwa Etazini. Chanm Depite a, Demokrat yo kontwole, entwodui ofisyèlman yon dokiman 4 paj pou kòmanse pwosesis pou akize prezidan an. Pami chèf dakizasyon yo, nou jwenn ensitasyon a lensireksyon. Depite yo kapab vote demen madi a pou mande Vis Prezidan Mike Pence avèk kabinè ministeryèl la pou aplike 25 èm amandman ki eksplike fason pou destitye yon prezidan an fonksyon. Daprè nouvèl yo, Chanm Depite a kapab vote mèkredi sou dokiman pou mete Prezidan Trump an akizasyon, sizoka Vis Prezidan Mike Pence avèk kabinè ministeryèl la pa ta evoke 25 èm amandman konstitisyon an. Yon fwa ke Chanm Depite a fin vote dokiman an, ebyen y ap voye dosye a devan Sena a ki pral li menm erije an tribinal pou jije prezidan. Majistra Washington DC a yon lòt kote, Muriel Bowser mande gouvènman federal la plis resous pou sekirize Kongrè a avèk Kapital la jiskapre seremoni inogiral la. Majistra kominal la mande Ministè Enteryè pou l pa bay okenn pèmi pou moun manifeste nan kapital la jiskaprè seremoni an. Depi Washington, mwen se Jean Robert Philippe, Lavwadlamerik. Mèsi Jean Robert Philippe. Donk nou konprann ke kounye a kongrè a, lokal kongrè ameriken an, enben li kadriye epi gen anpil chen de gad tou sa. Donk yon sitiyasyon trè konplike menm si Washington e parèt kalm, pa gen ankenn pwoblèm, men o nivo politik sa chofe seryezman. Nou gen depi Long Island Doktè Frantz Antoine Leconte ki ekriven, analis politik. E Doktè Leconte, ou tande nouvèl la, ofisyèlman yo entwodui yon dokiman 4 paj pou kòmanse pwosesis miz an akizasyon an. E kesyon m ap poze, ki ekonomi yon desizyon konsa alòske jodi a 11 janvye rete 9 jou pou prezidan an nan La Mezon Blanch? Bon, mèsi ke nou kontakte mwen pou nou fè de twa ti pale sou sa. M panse ke Etazini vrèman an prezans de yon kriz ki vrèman trè grav. Paske depi sou konpòteman prezidan menm lè l te kandida, se te yon kandidati ase inabityèl, te gen ensolans, te gen agresivite, te genyen, si vous voulez, yon agresivite ki vrèman, se premye fwa moun wè sa nan tout politisyen ameriken. Answit, kounye a, apre, te gen pwoblèm nan deba, te gen pwoblèm nan eleksyon, Donk se yon prezidans ki vrèman chaje pwoblèm. E kounye a la, apre le rezilta, si vous voulez, skriten bay, tout bagay sa yo, donk nou wè ki pwoblèm ki genyen. Gen menm 60 tantativ ki fèt de prezantasyon a la jistis, de poursuite à la justice, prezidan an pèdi tout sou le pretèks ke se jisteman te gen visye, te gen bagay ki pa t fin toutafè onèt, eksetera, eksetera, nan eleksyon, alò ke jisteman il y a pas de preuve. Donk, kounye a la, gon pwoblèm de impeachment ke yo evoke. M pa, li trè difisil pou moun wè ki ekonomi sa genyen, men fò moun konprann, sè ke le Sénat et la Chambre des Représentants son sòt de fwaye politik, sa m ta di, ki sakre, sètadi son fwaye enstitisyonèl ki sakre Ozetazini. Lè w gade pou w wè pou yon prezidan ki akize ke li mande moun pou vin fè ak de vyolans, si vous voulez, dans ces lieux ki venere par des générations, si vous voulez, d'Américains, ebyen, yo konsidere l tankou yon krim ki osi serye, osi terib ke yon sòt de trayizon. Lè w sitwayen ameriken, ensite a la révolte, ensite a la dissidence, ensite tout ou près de 60, 50 millions de moun, si vous voulez, à révolter, et surtout d'une manière violente, et à violer l'espace d'immeubles, pa senpleman imèb ki federal, men des immeubles ki sèvi kòm enstitisyon, si vous voulez, de la nation, de la République américaine. Donk, vwala, tout moun outre, tout moun outraje, tout moun vekse, e tout moun sanse ta imilye pou Ameriken ki prezidan Dèzetazini pou mande pou gen moun ki vin fè penetre dans ces lieux, ces lieux ke yo konsidere kòm sakre. Donk, mwen, si se te yon lojik senpleman politik, m panse ke yo pa t ap fè anyen. M panse ke yo t ap kite a la sermentation de Joe Biden, si vous voulez, kòm prezidan Dèzetazini, rive la dans quelques jours, le 20 janvier, epi yo t ap kite sa tonbe. Men je crois ke bagay la al pi lwen. Se pa senpleman un dosye politik, se pa senpleman yon sòt de estrateji politik n ap asiste la a, se bokou plis yon sòt de poursuite morale. Kote ke moun gade ke Lèzetazini gen yon kriz moral, paske se depi 4 an ke Ku Klux Klan ap fè defile, ke tout lè neyonazi ap fè defile, tout moun ki rekonèt la sipremasi blanch la ap manifeste e y ap frape de jou an jou, manifestasyon ap kontinye. E menm les forces de l'ordre ki isi Ozetazini, nou remake ke yo inyore, si vous voulez, les membres de gwoup sa ke nou sot site yo la, menm si y ap mache avèk mitrayèz, gwo fizi fann fwa nan men yo, revolvè, gade sa, gade sa yo fè o Kongrè a la. Yo pran yon polisye, yo mete ant de pòt, epi y ap squeeze, y ap pouse nèg la, pou yo jisteman tiye li, e nan yon kondisyon konsa. Men m panse ke. Mèsi, Doktè Leconte. Malerezman, m oblije fè yon ti kanpe w la paske nou gen yon pwoblèm lè. Mèsi pou entèvansyon toujou savant ou ke ou fè. E m ta renmen gen w ankò petèt demen nan pwogram nan pou toujou pote pou nou eklèsisman sa. Doktè Frantz Antoine Leconte, analis politik, ekriven, te pale avèk nou depi Long Island nan isit Ozetazini. Epi n ap di w kèk lòt pwen ankò, eben, prezidan eli a Joe Biden jodi a resevwa dezyèm dòz vaksen li kont kowonaviris. E an palan de kowonaviris, gen gouvènman britanik la ki lanse jodi lendi a yon plan anbisye de vaksinasyon kont kowonaviris la, e avèk objektif pou vaksinen 15 milyon sitwayen disi mitan mwa janvye a. Nou konnen ke Angletè se yon kote ke ki genyen premye varyant kowonaviris la. Epi lòt pwen n ap siyale ke prezidan eli a Joe Biden li chwazi yon diplomat veteran an palan de William Burns pou okipe chèf pou vin chèf CIA, direktè CIA, epi Etazini dezinye gwoup Houthi nan Yemen nan kòm yon gwoup teworis e se Sekretè Deta Mike Pompeo ki anonse l. Mike, fò m di ke Mike Pompeo te twouve l talè a la nan Lavwadlamerik, petèt demen n a vini avèk imaj pou ou. Ou sou Lavwadlamerik, n ap emèt depi Washington DC, aktyalite a nan peyi Dayiti nan yon ti moman. Se te an gwo aktyalite a nou sot wè Ozetazini, kote ke gen anpil demisyon k ap fèt, gen anpil arestasyon k ap fèt, gen anpil mezi politik k ap fèt, e gen yon va e vyen ant Kongrè a avèk La Mezon Blanch. Aktyalite a nan peyi Dayiti, nan yon konferans pou laprès maten an la, manm komite mobilizasyon sitwayen pou fè respekte konstitisyon peyi a prezante yon kalandriye mobilizasyon kont chèf leta Jovenel Moïse. André Michel se yonn nan lidè opozisyon politik la nan peyi Dayiti. Jodi a, nou a 26 jours de la fin du mandat constitutionnel de Jovenel Moïse. À 26 jours de la fin du mandat constitutionnel de Jovenel Moïse, nou gen 2 chantye devan nou. Premye chantye, se pou nou travay, se pou nou diskite, se pou nou youn eseye konprann lòt, pou nou kapab soti rapidman avèk yon pwopozisyon d'altènativ pou la gestion et la réussite de la transition. Dezyèm bagay, se la grande mobilisation citoyenne pour le respect de la Constitution. E se pa sèlman pou respè konstitisyon an. Se yon mobilizasyon pou chanje lavi pèp la. Ebyen, nan kad mobilizasyon sa a, n ap redi l ankò, jodi a ann Ayiti, il n'y a pas de sauvetage individuel possible. Pa gen pèsonn moun ki kapab sove pou kont li. Yo kidnape tout moun. Tout moun gen pwoblèm. Pou sauvetage doit être collectif. Voilà pourquoi nou mete nou ansanm pou nou òganize la grande mobilisation citoyenne pour le respect de la Constitution. Nan kalandriye mobilizasyon sa a, genyen depi 5 janvye, konsiltasyon k ap fèt Pòtoprens, nan pwovens yo, nan dyaspora a, sou kesyon pwopozisyon sòti de kriz la. Genyen dezyèm eleman, genyen 13 janvye, isi a menm, genyen yon konferans deba k ap fèt sou kesyon tranzisyon an. Se tout gwoup ki nan mobilizasyon an k ap òganize konferans sa a. Paske batay la, se pa nan lari sèlman n ap mennen l. N ap mennen batay la tout kote. Fò nou konnen egzakteman kisa nou pral fè nan tranzisyon an. E se objektif konferans deba sa a k ap fèt isi a, 13 janvye 2021. Soti 10 janvye pou rive 20 janvye 2021, nan tout depatman yo, ap gen konferans de près, ap gen konferans deba k ap fèt sou koze mobilizasyon an, sou koze tranzisyon an. Pa egzanp, jodi a, nan Sen Mak, gon gwo konferans de près tab konsètasyon ba Latibonit lan ap bay nan kad mobilizasyon an. Genyen Le Nò k ap fè konferans, genyen Le Sid k ap fè, Sidès ap fè, Gonayiv ap fè, Miragwàn ap fè, tout kote ap rantre nan mobilizasyon. André Michel se yonn nan lidè nan opozisyon politik la ki te rankontre avèk laprès e nou te jwenn plizyè lòt responsab e reprezantan lòt òganizasyon sou tab konferans de près sa. Pami yo nou te jwenn pwofesè Calmy Chalmers ki se lidè Rasin Kan Pèp la ki li menm drese yon bilan negatif de 10 lane pouvwa pati ayisyen Tèt Kale a phtk nan peyi a, pwofesè Camille Chalmers. Pandan 10 zan sa yo, enperyalis lan avèk oligarchi an, yo eseye kraze tout konkèt demokratik ki te fèt apati de fen ane 80 an. E se sa ki te objektif prensipal rejim phtk a. Rejim phtk a se pou kapab di pèp lan ou pa gen dwa monte sou sèn politik lan. Apati de 86, gon ripti ki fèt, kote pèp lan di nou gen dwa fè politik, nou gen dwa prezan sou sèn politik lan, e nou p ap kite ke politik lan se domèn monopòl esklizif kèk fanmi nan oligarchi an. E pou yo kapab mete pèp lan deyò sou sèn politik lan, yo òganize koudeta, yo òganize okipasyon militè, e yo òganize phtk, yon gouvènman ekstrèm dwat ki mete peyi an nan tout sitiyasyon nou ye la jodi an. Tout moun klè sou bilan an. Ou annik vire gade kijan peyi an ye jodi an, n ap wè bilan an. Dayè, ane sa a, ankò yon fwa, PIB per capita ap bese de 4,7 pousan. Sa vle di peyi a ap vin pi pòv lontan. Pandan gouvènman Jovenel Moïse lan, kantite moun ki grangou pase de 2 milyon a 4,5 milyon dabitan. E jodi an, tout chif yo di omwen gen 6 milyon Ayisyen ki nan yon sitiyasyon dezespere, nan yon sitiyasyon mizè, ki pa kapab fè fas a bezwen fondamantal yo. Peyi an fè bak sou tout plan. Nou gade kesyon grangou, nou gade kesyon mizè. Peyi an vin pi depandan. Si n ap gade pa egzanp balans komèsyal lan, peyi an vin pi depandan de Repiblik Dominikèn, pi depandan dè Etazini Damerik, pi depandan dè enpòtasyon alimantè. E anplis, sou plan politik, nou wè kijan phtk òganize l pou l kapab detwi enstitisyon peyi an, pou l kapab detwi tout fonksyonman enstitisyonèl lan, nan kesyon kraze palman, nan kesyon kraze, eseye modifye manda Kou dè Kont, e nou wè atravè 41 dekrè ki pran pandan ane 2020, 2021 an, kijan ke y ap eseye demantibile tout jèm demokratik ke pèp ayisyen te kòmanse ap konstwi apati de leve kanpe fen ane 80 an. Pwofesè Camille Chalmers ki se lidè Rasin Kan Pèp la bò kote gouvènman an, prezidan Jovenel Moïse nan diskou l te fè nan okazyon premye janvye, jou endepandans la, enben li di ke li gen 3 eleman ki fondamantal pou li an 2021, se elektrisite, se eleksyon epi nouvèl konstitisyon e nou deja wè ke Konsèy Elektoral Pwovizwa deja mete yon kalandriye pou gen eleksyon nan peyi a e tou avèk yon referandòm. E talè a la bò Channmas la te gen yon mouvman sanzatann ki fèt kont pouvwa an plas la anba zye korespondan nou nan Pòtoprens, Masiado Vilmé, ann swiv. Sa se debi avèk 7 fevriye 2021 an, paske Jovenel son chèf deta ki pa otorize pou l pale nan non popilasyon an, son chèf deta ki pa ki pa otorize pou l di anyen de nasyon an, paske lè w gen pèp ou nan grangou, lè w gen pèp ou nan sekirite, lè w gen pèp ou ki pa ka jwenn manje, lè w gen pèp ou y ap kidnape tout kote, y ap fè kadejak masak tout kote, anben n di Jovenel Moïse, tu dois partir, paske Jovenel Moïse, nou pa rekonèt ou kòm prezidan. Yo tire nou, yo rache nou, yo lage nou bò lari. Mwen menm mwen di l, apati de jodi a la, nou nan lari a pou n voye Jovenel ale, Jovenel pa prèt la ankò. Nou pap pran 7 fevriye a tout vòlè. Gon pakèt lapolis li bay degouden pou yo vini, pou yo entimide pèp la, nou menm nou pap pran nan entimidasyon. Jan l ye a la, kèlkeswa sektè l ye a la, ki gen biznis nan peyi a, nou pa reskonsab. Dechoukay pèp la pa reskonsab. Dayè Jovenel prale, n ap rache, n ap kraze, n ap bride, n ap brize nou menm. Nou mande kou Jovenel Moïse ak tout akolit yo pou yo bay palè nasyonal. Nou pa rekonèt yo, se pa se penitansye nasyonal Jovenel Moïse pwale avèk tout akolit li yo. N ap pwofite pou n di avèk tout polisye yo pou yo fè yon sèl ansanm avèk pèp la paske 7 fevriye an nou p ap negosye l avèk Jovenel. Se manda Jovenel ki fini, m tande kou krèy elektoral ap di yo soti kalandriye elektoral pandan ke pèp la pa rekonèt yo. Pèp la pa rekonèt yo kote yo ye a e nou menm nou di nou pa prale nan eleksyon avèk Jovenel, Jovenel Moïse pa gen kalite pou ni l pa enspire nou konfyans pou nou ale nan eleksyon avè l. Donk se te yon mouvman nan zòn Channmas la. E an palan de Konsèy Elektoral Pwovizwa, nou konnen ke semèn ki sot pase la, Konsèy Elektoral Pwovizwa mete yon kalandriye e ladann genyen e referandòm sou yon nouvèl konstitisyon. Yves Manuel di nou gen pozisyon depaman sou kesyon an. Desizyon sa salye bò kote divès aktè nan sosyete a. Sepandan, pozisyon yo diferan sou dat finisman manda prezidan Jovenel Moïse 7 fevriye 2021 ou 7 fevriye 2022. Patizan pouvwa a ki ap preche yon akò politik kwè se 7 fevriye 2022 manda nimewo 1 nasyon an ap fini. Ann koute nan sans sa youn aprè lòt Dieudonné Lhérisson ki se prezidan Platfòm Sektè Popilè Ayisyen ak Wilson Joseph k ap dirije Mouvman Jenès pou Refonde Ayiti. Atik 134-1 an di ke le mandat présidentiel est de 5 ans, li kòmanse 7 fevriye e l fini 7 fevriye kèlkeswa dat eleksyon an fèt. Pi ba, nan 134, nan atik 134-2, li kreye yon konfizyon. Se sa k fè nou di w ke Konstitisyon 1987 la, se youn nan prensipal sous enstabilite anndan peyi a. Pandan ke gen de moun k ap di, e, manda Jovenel fini le 7 fevriye, se sa y ap di. Sa vle di yo vle rantre pi pre konstitisyon an. Si e ta sa, Ki bò nan konstitisyon an ki di yo ke yo kapab al chwazi yon gouvènman pwovizwa pou yo mete la pou ranplase Jovenel Moïse? Alòske pou kèk manm nan opozisyon an, se 7 fevriye 2021 manda prezidan Jovenel Moïse ap rive nan bout li. Aktivis politik sa yo menase bloke peyi an pou fòse chèf leta a kite pouvwa a nan dat sa a. Militan politik Didier Benel ak sendikalis Guy Numa. Nou menm, nou pa pale de depa ankò. Nou pale de manda Jovenel Moïse Tòk Tòk 2 Tibòt ki fini 7 fevriye 2021. Si nan fen mwa sa a, enben tout peyi a pral bloke plat nèt pou fè ke Jovenel Moïse, 7 fevriye pou pita, enben li bay palè a pou l kite palè nasyonal. Bò kote pa l, ansyen minis jistis ak sekirite piblik lan, mèt Camille Leblanc, fè referans ak konstitisyon 29 mas 87 lan pou bay pozisyon li sou deba k ap fèt sou 7 fevriye 2021 ou 7 fevriye 2022 an. Moun ki di pou l ale le 7 fevriye 2022 a, m ta renmen referans la. Mwen menm m ka ba w referans 7 fevriye 2021. Pa bliye premye eleksyon nou fè, nou fè l an 1991. Prezidan monte 7 fevriye 1991, li la pou 5 an. Malgre te gen koudeta, te gen 3 zan koudeta k fèt, lè yo tounen a prezidan, yo fè l fè rès 2 zan. Manda l fini an 7 fevriye 1996, 7 fevriye, yo fè eleksyon pou 7 fevriye 96, on lòt prezidan monte. Lòt prezidan sa monte 7 fevriye 96, plis 5 an, sa fè 2001. An 2000, gon eleksyon k fèt pou ke 7 fevriye, gon lòt prezidan k monte. Lòt prezidan sa a, li monte, koudeta, li fè 3 zan, yo pouse l, yo chase l, avèk, a tò ou a rezon, nou pa la pou n rantre nan chema sa. Men, pandan 5 an, li te la pou l fini an 2006, yo mete yon gouvènman pou fè rès tan an, pou toujou rete nan tan konstitisyonèl prezidansyèl la. An 2006, gon eleksyon k fèt. Gon prezidan k moute, manda l ap fini an 2011. An 2010, gon eleksyon k fèt. Malgre l te gate, malgre tout sa k te fèt, l'OEA, zanmi peyi Dayiti vini, yo ban nou yon bagay, yo ban nou Martelly. 2011. Martelly la, 2011 pou 2016. An 2015, gon eleksyon k fèt, fwod, gate, eksetera, menm jan an 2010, yo kontinye eleksyon an. Moun nan dwe prete sèman le 7 fevriye 2016, plis 5 an pou l fini an 2021. Se le tan konstitisyonèl. N ap raple, swivan kalandriye elektoral lan, 25 avril 2021 k ap vini la, se dat ki kenbe pou òganize referandòm sou nouvo konstitisyon an, alòske premye tou eleksyon prezidansyèl ak lejislativ yo fikse nan dat 21 septanm 2021. Yves Manuel, depi Pòtoprens, pou Lavwadlamerik. Mèsi Yves, w ap swiv Randevou Enfo. Sekretè jeneral Sena ayisyen an, Doktè Rony Gillot anonse fòmasyon yon nouvo biwo nan tèt enstitisyon an demen madi 12 janvye 2021. Doktè Gillot raple lendi, jodi lendi 11 janvye 2021 te sipoze gen Asanble Nasyonal nan kad premyè sesyon lane lejislativ 2021, sa vle di dezyèm lendi mwa dezyèm lendi mwa janvye. E deklarasyon n nan mikwo e devan kamera korespondan nou nan Pòtoprens, Renan Toussaint. Au deuxième lundi de janvier, c'est la rentrée parlementaire. E pou gon rantre parlemantè, fòk ta gen yon Asanble Nasyonal avèk chanm depite e chanm Sena. Bon, pa gen mwayen sa, donk il n'y a pas de rentrée parlementaire. À cette occasion, en général, le président de la République vient délivrer son message sur l'état de la nation et le Premier ministre vient déposer le bilan du gouvernement. Bon, pa gen sa, kòm ou di l si byen. Eben, se demen maten, mardi, ki n'est pas, yo mal eksprime l nan règleman enteryè a, yo di l le deuxième mardi de janvier. Non, c'est le mardi qui suit le deuxième lundi de janvier. Èske w konprann? Et il est prévu à l'article 12 du règlement intérieur, fòk gen eleksyon yon nouvo biwo. Donk sa a, nou oblije fè li, nou oblije respekte règleman enteryè a. E se pou sa demen, m voye envitasyon an bay laprès deja, à 11 heures, il y aura une réunion plénière avec les 10 sénateurs e pou nou fòme yon nouvo biwo. Ou di kandida, alò nou konnen pa genyen yon majorite absoli o nivo di Sena depi lane dènyè. Èske nou ka di se yon seyans plenyè ki ap òganize oubyen yon rankont ou vle antre yo epi yo fè yon sòt de similasyon menm jan yo te fè l lane dènyè? Mwen menm antanke sekretè jeneral, m oblije anplwaye tèm yo ke règleman enteryè a li di seyans plenyè. Mentnan le corps compte 10 sénateurs, les 10 sénateurs seront là, c'est une séance plénière. Naturellement, il n'y a pas la majorité du corps et il est dit que yon séyans fèt avec la majorité des sénateurs présents. Donk se te doktè Rony Gillot ki se sekretè jeneral Sena ayisyen an. Donk demen pral genyen yon nouvo biwo nan tèt Sena ayisyen an. Epi demen se onzyèm anivèsè tranbleman de tè ki te pase 12 janvye 2010 nan peyi Dayiti e ki te fè daprè chif yo plis pase 300 000 mò. Se toujou yon souvni trè tris pou peyi Dayiti. E nan okazyon an, gon lansman konbit 100% demen pou yo rekòlte 100, donk de nan lakou Digicel nan okazyon onzyèm anivèsè sa. Donk 100, 200 pochèt 100 pou 200 moun pou sove lavi. Donk se yon randevou. Se jan nou sot tande l la, nouvèl yo te an detay, nou rete kwè ke ou konprann aktyalite an. Enfo Refleksyon TV te pote nouvèl sa yo pou ou an detay, toujou rete branche pa bliye non abòne e pataje silvouplè. Na wè ankò yon lòt fwa pou yon lòt nouvèl tou nèf. Mèsi.